tout wè videyo mesye sa ki rele Emmanuel k ap mande pou otorite an Ayiti ba l pasaj pou l kapab vann plis ke yon milya de dola petwòl ke l genyen anba tè lakay li, ki ka bay tout Ayiti gaz. Sa s on bagay pou aplodi. Men lè mesye Emmanuel vin di a konbyen l ap vann gaz la ki se 400 goud, pou mwen menm, sa se opinyon pèsonèl mwen, se yon pri egzajere. 2022 mwen te an Ayiti, pa t konn gen gaz. Pa t konn gen gaz. Lè resi gen gaz nan ponp, moun yo ap fè liy pou y al pran gaz, yo konn bay li a 50 dola, ki ekivalan 250 goud. Lè pa gen gaz nan ponp yo, gen moun k ap fè mache nwa k ap vann yo sou lari, yo vann li 400 goud, 500 goud, ke tout moun konsidere se yon pri ki egzajere, yon pri ki twò chè, yon pri ki, kòman m te ka di w, yo pa gen lechwa paske pa genyen. Men lè kounye a w vin di genyen, ou vin di genyen kounye a w vin vann li 400 dola, se menm mache nwa wi. Mwen si se pou sa, si se konsa ou pral lage l, yo pa bezwen ba w pase. Serye wi, paske imajine w menn, mwen m gen pwoblèm ansanm avèk Ayisyen lè y ap fè biznis. Ayisyen an, l ale l achte yon bagay 1 goud. Li vle vann li 5 goud. Obligatwaman, li vle vann li 5 goud. Li te ka vann li 3 goud, wi. Li fè 2 goud sou li. Men non, li vle fè 100% sou li. Si w pa vin fè l la, si vrèman ou vle ede Ayiti, mete l yon pri rezonab k ap bon pou tout Ayisyen. Pou tout moun ka achte, pou tout moun ka sèvi, e ou menm w ap fè kòb ou tou. Kòb sa ke w ap fè a, l ap vin miltipliye. Ou pa bezwen fè nan milya ke w genyen, ou pa bezwen fè 2 milya yon sèl kou. Ou ka fè 1 milya toujou. Apre sa, milya sa w fè a, w ap pran demi ladan l, ou envesti, ou envesti 1 milya edmi ankò, epi w rerantre konsa, pezape, w ap ede tèt ou, w ap ede peyi a. Ou pa ka vin vann gaz la chè konsa. 400 goud mezanmi, lè m te Ayiti, 2021 wi. Gaz la te 50 dola nan ponp. Lè resi gen gaz, 50 dola, ki ekivalan 250 goud. Lè pa gen, yo vann li 400 goud. Moun yo reziye yo pran l paske yo konnen pa genyen. Kisa w ap vin fè? Mache nwa oubyen w ap vin ede peyi?